Sa ka fèt tout lejann? Ann pale yon ti kras de eksperyans mwen sou YouTube. 19 me 2022 fè m egzakteman 2 zan depi m ap poste kontni de fason konsistan sou YouTube. E pandan 2 zan sa, mwen pran anpil plezi. Byen ke lè m fenk kòmanse chanèl la, mwen panse anpil moun ta pral anvayi m, mwen panse m ta pral gen anpil subscriber, mwen panse 1000 subscriber sa ke YouTube mande kòm minimòm nan pou kapab monetize chanèl la. Byen ke monetize chanèl mwen an, se pa t vrèman premye objektif ki te fè m lanse chanèl YouTube la, men m panse 1000 abòne sa se yon bagay ke m ta pral atenn byen rapid. E sa rive ane pase ke mwen te pataje yon pòs sou Facebook kote ke mwen te mande pou moun yo pou l al abòne a chanèl mwen an. Lè sa chanèl mwen an te anviwon 300 abòne. E mwen gen Carlo ki repataje pòs sa pou mande kòman sa ye. Èske m ka pataje eksperyans mwen sou zafè kreyasyon kontni sou YouTube. E mwen deside fè ti videyo sa. Pandan 2 zan sa ke mwen fè m ap pwodui kontni de fason konsistan sou YouTube, mwen pibliye plis pase 90 videyo. Mwen wè ki chanjman sa pote nan lavi m e mwen vle pataje sa ansanm avèk nou. Mwen te lanse l tou paske mwen te wè kalite kontni ki genyen sou chanèl YouTube anpil lòt moun, yo ta sipoze pwopoze mye e petèt mwen menm tou mwen te ka pwopoze mye. E se youn nan lide ki te fè m lanse chanèl YouTube la. E m p ap ba w manti, la a ego a te byen wo, akoz ke m konnen mwen te ka pwopoze mye, mwen te fè anpil efò pou m pwopoze mye, mwen panse chanèl mwen an ta pral kareman boom, li eksploze. Ti zafè 1000 abòne, mwen panse nan 5, 6 mwa kareman mwen t ap gentan genyen l. E poutan 2 zan aprè, jiskaprezan, mwen poko gen 1000 abòne sou YouTube. Se enteresan. Men kèlke pa, se fot mwen si jiskaprezan mwen poko rive a 1000 abòne, petèt 2000, 3000 abòne sou YouTube. Se fot pa m. Yon fason paske YouTube se kareman yon biznis. Alòske mwen menm jiskaprezan mwen pa trete YouTube tankou yon biznis. YouTube se kareman yon biznis. Gen anpil YouTubè k ap viv de pwofi ke yo fè sou YouTube. Gen nan yo ki gen kontab, gen nan yo ki gen tout yon ekip otou de yo menm, yo gen plizyè chanèl avèk lajan ke yo jenere nan pwodui kontni sou YouTube. YouTube se platfòm aktyèlman la ki gen pi bèl modèl ekonomik pou kreyatè kontni. Nan revni ke YouTube jenere nan zafè Ads, li dedye 57 pousan nan lajan sa a kreyatè kontni. Sa vle di se yon modèl biznis ki enteresan. Youn nan objektif tout kreyatè k ap pwodui kontni mete sou entènèt la, se ta rive gen yon chanèl YouTube ki monetize kote y ap fè lajan avèk kontni ke y ap pwodui, paske jiskaprezan YouTube se platfòm ki pwopoze pi bèl modèl ekonomik pou kreyatè kontni. Se vre pandan 2 zan sa yo mwen pa trete YouTube tankou yon biznis, jiskaprezan mwen poko gen yon chanèl ki monetize, sa vle di mwen pa jenere okenn lajan avèk kontni ke m ap poste sou YouTube yo. Men mwen vin remake pandan 2 zan sa yo, malgre mwen pa fè okenn kòb ansanm avèk kontni ke m ap poste sou YouTube yo dirèkteman, men endirèkteman yo ban m lajan kanmenm paske gen de moun ki kontakte m pou m kapab fè videyo pou yo. Men kontni ke mwen poste sou YouTube yo, mwen pa gen ads ki pase sou yo. Jiskaprezan kòm kreyatè, mwen poko rantre nan modèl biznis YouTube la. Men endirèkteman, YouTube fè m fè kòb. YouTube fè m fè plis kòb. Pandan 2 zan sa yo, mwen pran anpil plezi nan prepare kontni pou m poste sou entènèt la, espesyalman sou YouTube. Youn nan bagay ki fè kè m plis kontan pandan 2 dènye ane sa yo, youn nan bagay ki fè m anvi leve chak maten, se al prepare kontni, al edite videyo pou m kapab poste sou entènèt la, pou m ka pataje konesans mwen ansanm avèk nou. Pandan m ap pale avè w la, jodi a 24 jen, mwen gen plis pase nenpòt 20 videyo ke m choute deja ke m poko menm edite pou m poste. Anpil lide videyo vini, mwen egzekite yo, mwen choute yo, men anpil fwa m pa gen tan pou m gentan edite yo. Gen anpil videyo ki la, nenpòt yon ventèn videyo ki la, ke m poko janm edite pou m poste. E pandan 2 zan sa yo, m p ap ban nou manti, mwen pran anpil plezi nan prepare kontni sa yo. E m menm panse, menm lè pa gen okenn moun ki t ap gade m, t ap gen moun ki t ap gade kanmenm. Fanmi m, Beverly t ap gade. Menm lè pa gen okenn moun ki t ap gade, mwen t ap toujou pran plezi nan prepare kontni sa yo, paske mwen jis renmen sa ke m ap fè a. Se youn nan pi bèl dekouvèt m panse m te ka fè pandan 2 zan sa yo. Se vre ke mwen pa fè lajan dirèkteman avèk YouTube, men li vin fè m dekouvri mwen vrèman renmen sa ke m ap fè a. Donk, mwen genyen yon gwo potansyèl pou m reyisi ladan l kanmenm. Se vre ke m poko gen anpil moun k ap swiv mwen sou YouTube, m poko gen anpil abòne. Nan tèt pa m, mwen panse dèske m ap kreye kontni ki gen bon kalite, ki gen anpil bon enfòmasyon ladan l, ki gen anpil valè, anpil moun ta pral anvayi m, YouTube ta pral, algorit YouTube la ta pral pran m, li push mwen pou l mete m devan plis moun. Paralèlman, mwen dekouvri se yon bagay ke m renmen fè, mwen fè l pandan 2 zan de fason konsistan, e chak videyo mwen toujou pran plezi pou m fè yo, mwen toujou prepare yo avèk anpil lanmou, mwen toujou pran tan, mwen toujou pran tout enèji m pou m mete, mwen toujou mete tout lanmou m nan videyo pou m prepare yo pou moun k ap gade. E tout moun ki toujou pran tan pou gade m, keseswa sou Facebook, sou TikTok oubyen sou YouTube, m ap di nou mèsi. Mèsi paske nou fè pati de kominote sa. Li pa gen anpil moun, men m konnen l se yon kominote de kalite. Se de moun ki toujou apresye, ki toujou ban m yon kòmantè, ki toujou like, ki toujou pataje videyo m yo. Se de moun dèfwa ki pa menm gade videyo yo paske nan domèn ke mwen fè yo gen dwa pa enterese nan domèn sa yo, men toujou pran tan pou pataje yo kanmenm paske yo konnen gon lòt moun nan rezo pa yo ki kapab enterese a kreyasyon kontni, ki kapab enterese a montaj videyo, yo pataje videyo sa nan rezo pa yo pou lòt moun sa yo kapab wè videyo pa m yo. Donk m ap di tout moun sa yo mèsi. Mwen p ap kanpe sou YouTube e mwen poko ap kanpe sou YouTube. Mwen panse avanti sa gen pou dire lontan. Epi mèsi dèske ou deside akonpanye m nan avanti sa. Mèsi paske w te pran yon ti tan pou gade videyo sa. Mèsi paske w toujou pran tan pou gade videyo m yo. Mèsi paske w kòmante. Mèsi paske w renmen yo. Mèsi paske w pataje yo. Mèsi paske w ap kontinye fè sa toujou. Mèsi pou sipò nou. Kòm toujou, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!